papa. Wi pitit, mari m te mennen m sòti jodi a. E nèg mwen wi. E vre? Mesye mari m. M byen kontan. E vre? Sa, sa, sa. Gade madanm, mete w deyò la tande. Avè nan nèg m ye w la. Wè si w pa mete w deyò la, m ap gade m rat pou ou la. Tande. Wi. Mezanmi, kisa m wè la? Ooh, sa e pa mari Moniz non. Wouch. Alò ma chérie, jodi a la, e jan m te pwomèt ou a, ou wè ke mwen sòti avè w la, ou wè e pa manti m t ap ba ou. Antouka bebe, m vrèman kontan. Malgre avè w te fè m fache lòske m te di w pou men nan, ou pouse m, ou vire do m, ou refize m, men Non, e pa t fòt mwen. Pou le moman, e pa sa ki enpòtan. Non, e pa t fòt mwen. Non, e pa t fòt mwen, cheri doudou, ou konnen. Jis m te gen yon lòt bagay ki ekstrèmman enpòtan. E konsa m ye, ou konnen nan ka la, e konsa m ye, depi m gen yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan m pral regle, m pa renmen moun pètibe m nan sa. Ok, papi, kòm. E pa diskisyon n ap fè jodi a la. Vwala, jodi a la. Mwen vrèman kontan. Jodi a la, e bèl moman. Kèt mesye. Lap poze m la mesye, pa janm wè yon bèl ti bèl fanm ap pase bò isi a la non mesye. Kanpe la lontan menn. Antouka map poze m la toujou, pase m panse fò yon bèl ti grenn pase la kanmenm. Bonswa. Sa rèd papi? Poukwa mwen pale avè w pa reponn chè? Sa k pase w? Sa k pase w chè? Ou wè m kanpe la ou pa konn ki pwoblèm mwen kounya ou nik parèt la kounya w ap vin. Pa gen pwoblèm, m ap jere tout pwoblèm pou ou. Mèt sa yo sou moun mesye, gade tenten mesye. Sa k pase w la? Gade pa wè ki M pa konprann anyen, sa k pase w? Bèt sa yo, tan bèt sa yo sou moun mesye, gade tenten mesye, sa k pase w? Pitit, gade pa wè m. Gade lè l mesye, pou kounya bèl ti nèg tankou pou kounya pou valè fanm ki nan lari a kounya, pou se jan de bagay sa w lage kò kounya. Ey, dekole sou mwen! Sa k pase w la? Bat m pa rele bestin pou ou tande pitit. Ou ap rele bestin sou mwen? Kounya bèl timoun tankou kounya pran nan jan de bagay sa w lage kò kounya la? Sa k pase la? Antouka baby, jodi a la gade, nou nan bèl ti espas la, n ap detann nou an plen è. Mwen vrèman kontan. E moman sa a ou te di m w ap tann li, e wè m pwomèt ou li, m fè l. Mèsi anpil cheri. M pa poutèt sa m p ap janm regrèt ke m te gen w. Alò mon amour. Ou toujou bezwen fè madanm ou plezi menm. Enben sa n ap fè cheri, nou pral fè yon ti mache, nou pral fè yon ti pwomne. N al fè yon ti pwomne, nou al fè yon ti pwomne. Dakò. Sa yo la. Chèche. Mwen renmen w. Vrèman ma chérie. Ha? Alò, alò, si pa t solèy la la, m panse ke sou chak plas sa yo la, ou vre m t ap pran m mete w sou do m, ann ale, non, ann al fè ti pwom. Alò, ma chérie, kounye a la, ou santi w satisfè, wi? Vrèman satisfè, bebe. Ok. Cheri, ann fè ti jwèt. Jwèt, ki jwèt ou ta renmen fè la, cheri? Bon, depi w kenbe m, m pa pran braslè. Pa gen pwoblèm, ma chérie. Bon, kòmanse. Kòmanse non. Ala, ou vle pale. It's all you're listening. Jerry Beats. Depi m rankontre w la, m santi m ap viv, santi m nan lòt mond. Pou jan w konplete mwen, m pap ka bliye w menm pou yon segonn. Mwen jwenn lanmou ak afeksyon, toujou la ou pa kite m soufri. Depi mwen tris, mwen pa nan po m, ou se sèl moun ki ka fè m souri. Yon lanmou senp ki pa gen parèy, m santi m konble depi mwen avè w. Lè m bò kote w pa gen plas pou lòt, menm si m ta fou m pap janm ba w matlòt. Yon lanmou senp ki pa gen parèy, m santi m konble depi mwen avè w. Lè m bò kote w pa gen plas pou lòt, menm si m ta fou m pap janm ba w matlòt. Yo di tout bagay pou yo ka separe n, men se domaj yo pap kapab. Chak fwa nou ansanm yo toujou ap gade n, yo t ap kontan si nou bay vag. Oh baby, ann fè kòmsi nou pa wè yo, ann kite lanmou aji. Ou konnen m renmen w e m konnen ou renmen m tou, ann pa okipe sa moun ap di. Fò m te rankontre w pou m te konn valè tèt mwen. Ou bèl ou anfòm e se ou ki metrès mwen. Ou pap pase yon segonn baby pou pa tèks mwen. Ou se sèl moun ki fè m bliye ex mwen. Cheri ou se yon rèn pou mwen, ou s on sipèsta. Mwen. Tann dat bebe mete m kanpe la. L ap vin kote mwen la. Gade m poko janm ka wè bebe non. Li poko janm ka vin kote m la. M vrèman rete m la, m pasyante la paske m pa ka wè. Tann dat m ap ret tann li la. Depi m fè yon, depi m rete kèlke minit la ankò m pa wè l m prale. Paske l mete m kanpe la twò lontan. Se pa jodi a ni ayè mete m kanpe la. Bebe, kòman w ye cheri? Mwen anfòm lanmou. Ou genlè kenbe tann mwen la an ti tan la wi. Ah cheri, pa kounya mwen si kanpe la m ap tann ou. Soti, sa t ap fè bebe? Ou konnen cheri, fò m pran tan, paske ou konnen, e yon kòb m ap pran nan men mawozo a, fò m karese, fò m ba l ti pawòl pou l ban m kòb la. Ou konnen nèg sa tèlman di. E pa de mizè non. Si m di w sa m di nèg sa pou l ban m kòb sa. W ap sezi. Ah, m konn ki fanm. M konnen w pa t ap pa pran kòb la nan men l. M pran nan men l kanmenm, men m pa pran tout sa w te mande m nan non. E vre cheri? Wi. Men kòman w fè bèl konsa cheri? Konbyen w vann cheve sa yo? 300 goud wi madam. 300 goud ti pitit bagay chè sa yo a. Kòmè ba ou ki mèt komès la e kite yo lè w gade yo kite w la. Bagay sa yo vann twò chè yo pa vann chè konsa non. Kòman yo pa vann chè konsa? Si w pa achte al achte lòt kote tande madam. Ap vin gaye afè moun la oh oh. W la Santi m ap viv, santi m nan lòt mond. Pou jan w konplete mwen, m pap ka bliye w menm pou yon segonn. Mwen jwenn lanmou ak afeksyon, toujou la ou pa kite m soufri. Depi mwen tris, mwen pa nan po m, ou se sèl moun ki ka fè m souri. Yon lanmou senp ki pa gen parèy, m santi m konble depi mwen avè w. Lè m bò kote w pa gen plas pou lòt. Ou byen di ou pandan moman w sot fè m kou la ou pa bouke? Pa bouke cheri. Ah ou pa ka alò kounya la pa di moun ou gentan bouke la cheri. Pa bouke cheri, anfen. Ti kouri sa ou gentan fè la e? Ou vre jis mwen kem pouri. Zanmi? Oh, wè li di ou tap di m konsa pou n te fè lago. Ou wè jan m kenbe w byen fasil. Wi, m pa ka kouri non. Donk an rezime cheri, di m non kòman ou wè ti pwomnad sa a di m byen bebe. Bon, Bebe, m vrèman kontan. Ah, vrèman, ou santi w kontan? Pi gwo bagay ou te ka fè pou mwen, pou moman sa. Wè, avan yè lè m te di w konsa ke m pwomèt ou m ap vin fè yon ti pwomne ansanm avè w, wè m fè l. Sa vle di wè m se yon moun, m se yon nèg ki gen pawòl, cheri. Mèsi anpil pou sa, cheri. Vwala. M konnen w sou kè m, cheri. Waw, bebe. M vrèman renmen w pou sa, wi. Mèsi, bebe. Men, e depi kounye a kot kòb la? Li la, bebe. Kòb la la. Se vre? Pa di m la, nèg sa fò redi anpil pou m jwenn kòb sa. Mizè m pa konn mwen pou ta di w, cheri. Men ni, bebe. Waw. M pa jwenn tout ou mande m nan non, men. Ok. An semèn nan m ap pote rès la. Ebyen ok, cheri, pa gen pwoblèm non. Men apre sa menm, nou pa planifye yon ti sòti. Men m pa konprann ou menm non, cheri. Mwen e prèske, tankou e kòb mwen mwen enterese, ou pa fè ti sòti avè m. Se pa lajan ki enterese m. M ap sòti ansanm avè w. Jis m t ap planifye deja. M t ap planifye deja. Chak jou mete m anlè. Bon, m di w, m poko pa di. Gen lajan m ap fanm wi, m pa konprann ou menm non. Non cheri, pa fè sa. M pa konprann ou. M p ap janm gen lòt fi. Pa fè sa bebe. M p ap janm ka gen lòt fi sou. Bon, yon fi tankou w. Pou jan w rete w ap okipe m. Pou sa w fè pou mwen cheri. Pa tout nèg non k ap jwenn chans sa nan men. Non bebe, pa fè sa. Nan se do pa pwofite de kòb mwen sèlman. Non, m p ap pwofite de kòb ou, cheri. Kounye a men kisa pou fè. E degaje w. Degaje w kounye a la. Ou konnen, se ou menm. On machin bezwen achte pou m cheri, pou nou fè ti sòti cheri. Waw bebe. On machin ou bezwen achte mwen. Adye manmi. M vrèman renmen l vre. Oh cheri. Waw cheri. M vrèman renmen w. Mwen menm tou bebe, m renmen w anpil tou cheri. Ebyen ok bebe, pa gen pwoblèm non. N ap planifye kilè pou nou sòti a, tande cheri. Dakò cheri. Ebyen ok bebe. Ebyen ou konnen, nan lari a fè pridan jis ou konnen. Bebe, ou konnen fò w fè pridan sou mari w pa pase sou mari w. M ap fè sa. Ou konnen mari w sa pa mache non. Se vre? Enben, pa poutèt sa m pa sou bò l la, li pa mache ret nan kay la. Ah. Kilè n ap fè ti sòti la menm cheri, w a di m non. Bebe, m di w sa deja, m ap gentan di w kisa. M ap rele w. Oh oh, kòman m ap gaye a? Bon achte m ap achte, m byen bezwen cheve a wi, yo twò chè. Oh bon, bezwen rès la pou pran pou ti pitit, kot granmoun ou? Fè, fè. Madanm, sa w achte, achte fè ou tou, tande madanm. M p ap achte cheve ankò, ban m achte yon lòt bagay. Non men ale. M di w m ap achte, gad yon ti pitit la pouse m gad. Madanm, w ap plede gaye bagay yo la epi. Oh oh, e pa travay w ap travay, e dwa pou m gaye epi lè fini pou ranje oh oh. E konbyen ou vann chosèt sa yo a? Kounye a la ou pral di m 100 goud? A men wi, 100 goud. Foun nan pou 100 goud oubyen yon sèl grenn nan? On sèl grenn. Kòm yon sèl grenn nan, fò m tounen la ankò wi pou m wè si se. Oh oh. Ay fè l monchè. Ay fè l. Gade, gade tifi ap pouse m. Si e pa timoun ou te ye, yon sabò pou m santi m ta bay la wi. Men ban m sawòk la. M ap tounen pase la ankò pou m remèt komès la pou m di w w ap derespektan kliyan la. Gade yon zen. Bagay sa afè manman m yo ye. Bagay manman e pou mwen yo ye. Ay di w mèt ay di yo sa. Li pa fò. Sa vle di si w pa achte ale fè wout la. Silvouplè. Sa w genyen pa fè konsa bebe? Non cheri, ou pa bezwen fache, e pa anyen m genyen. Tou senpleman ou konnen, m voye je m gade. E bèl moman sa, tèlman m kontan, epi m se. Sa w gen la ankò cheri? Ou konn moun sa? Tout kolòn mwen. Vrèman? Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Anfòm cheri. Se pa m pa janm wè la pou m ta kwaze avè w limena. M la wi. Ap fè ti romans. Ou konn. Wi pitit. Mari m te mennen m sòti jodi a. E nèg mwen wi. E vre? Mesye mari m. M byen kontan. E vre? Sa demwazèl sa ye pou ou? Kouzin mwen Erline. Vrèman? Anchante wi Erline. Tèlman m apresye l jan w wè la. Non pa m se Erline. Ok, m kontan, m kontan wè w. Kontan wè w wi mwen menm tou. Ok. Deja. M kapab di kouzin paske se kouzin madanm mwen ye. Dakò, kouzin. Ou gen bèl kouzin wi, manmi cheri. Enben ok cheri. M ap desann gen mizè. Madam, kòman w ye? Bebe, kanpe la, kanpe la. Bon, sa w gen la cheri? Ou kanpe, bebe, kanpe la, kanpe la. M pa konprann. Ki kòb sa? Wi, vire, kanpe konsa, bebe. Sa w vle di m nan? Poukisa w di m kanpe? Kisa, kòman kranp la? Ou pa t konsa? Kanpe konsa, bebe. Ah, pa konprann, pa konprann nou menm. Pa konprann sa. Pa konprann sa. Oh, ale cheri, m pa rete, m pa rete, m pa bon menm. M ale cheri, n ap pale, bebe. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. M pa bon. Dakò. Echèk lanmou, echèk lanmou, echèk lanmou. Kenzie J. Funny. Ti fanm sa m te renmen l pou m fè vi m, men m pa t panse pi devan t ap. Oh oh. Sa m sot wè la? Lè sa mande reflechi monchè. M pa kwè ta. Paske dèfwa ou vle viv avè moun nan, pou li menm e kòm se rayi ou rayi l. Hein? Yo, ou konnen fòk gen sa bro, fòk gen sa. M pa kwè talè a la, nou sot bay madam nan yon kòb, li di e manman l ki lopital. Kounya la sonje nèg m wè nan kwen la l ap bay kòb la. Kèt menn! Yo menn bagay la fè m mal, fòde m fè frè m konn bagay sa menn. Humm nou fè kòb sa twò di menn. Shit, bagay la ban m pwoblèm menn. Ah e pou manman w yo ye, e sak fè wap pouse do kliyan konsa, gade figi ti pitit la, map tounen la pou m pote plent ou tande, gade lè, lè w gade nan gason ye. Gade madanm, mete w deyò la tande. Avè nan nèg m ye w la. Wè si w pa mete w deyò la wap rele anmwey! Tande! Plede tenten mesye, machin nan vin la devan m nan bagay moun li vin derespekte moun. Fon kontwòl ou afè m tande madanm. Humm. M pa konprann. Men kounya l kanpe ansanm avè m pou l wè lòt patnè a ap pase la. Kounya menm kote a tou l ap vin di m li gen kranp. Sanble la patnè sa oubyen tou l rekonèt patnè a. Sa ka rive ou ka wè bon zanmi mari l la wi. Lè l wè sa kounya kè l vin kase l sezi. Kòm di l te gentan ban m ti kòb la, la pa konn sa k pase la, lakay mwen m ale, m p ap ret kanpe non. Ebyen m te kontan wè nou wi. Mwen menm tou cheri. Ok na pale m te kontan. M kontan wè w tou bebe. Anchante wi Erline. Dakò. Ou gen bèl kouzin wi cheri antouka prezante m kouzin ou jodi a. Enben sa na fè cheri n prale? Enben ann ale non. Kiyès ki te konn ou? Gade, en, en. Gade Ou pa gen pwoblèm. On bèl timoun tankou m. On bèl timoun. Silvouplè.